Hello, hello guys, kòman nou ye? Si nan maten n ap gade videyo a, m ap di nou bonjou. Si se nan aprè midi, m ap di nou bonswa. E byenvni sou chanèl mwen, se chanèl mwen, ki se Saint Louis Jimmy. E m ap remèsye chak grenn moun ki sipòte mwen, ki pèmèt mwen rive nan milye ke m ye a. E m ap mande nou kapab kontinye sipòte mwen toujou, paske travay la li poko fini. E travay la li apèn kòmanse. Deja, e kisa ke mwen pote pou nou jodi a? Mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Kote mwen pral montre nou e kapab fè yon intro pou chanèl YouTube nou. San nou pa bezwen aplikasyon. San ke nou pa bezwen aplikasyon. Dakò? E nou prale nan aplikasyon sa ki se Google Chrome. Nou prale nan aplikasyon sa ki se Google Chrome. Jan nou wè la. N ap antre sou li. Kisa n ap fè? Nou prale nan ba de rechèch la. N ap ekri Flix. Flixpress. Kòm e mwen te deja genyen li, n ap wè l la. Bon, m ap klike sou li. L ap chanje konsa ba nou. E m gade si m ka fè yon ti agrandi li. Men wi. N ap wè nan pati sa konsa. La, n ap klike sou li. Kote make Flixpress Online Video Maker. N ap e klike sou li. Li pral transfere nou nan yon lòt paj. Vwala, men paj la. Lè nou rive la, kisa n ap fè? M ap agrandi sa pou nou. Pou nou kapab wè sa m ap fè a. Nou prale la. Nou prale la. Lè nou rive la, n ap wè kote make register, register avèk login. Kisa n ap fè? Kòm nou poko gen kont lan deja, nou ka aktive kont lan sou li. Kisa n ap fè? Nou prale nan register. Nou prale nan register. Lè nou rive la, l ap ba nou yon figi konsa. M agrandi l pou nou. L ap ba nou yon figi konsa. E la se username. Sa se kote ou non w ap itilize a. E li ba w first name, last name, email, pi password, e pou konfime password. E sa, ti sa w ap kaze l. Epi sa ankò, w ap kaze l si w pa yon wobo. W ap di w pa yon wobo, l ap vin ba w yon flèch. Epi n ap klike sou register. Ebyen kisa? Pou pa nan fè tout e demagoji sa yo, n ap sèlman ale la. N ap sèlman ale la. Nan pati sa la. N ap sèlman ale nan pati sa kote make sign up with your Google account. N ap sèlman ale ladan l. N ap klike sou li. Epi li pral ba w kont Google ke ou genyen an. Kont Google ke ou genyen an, w ap klike sou li. Mwen menm ki gen kont Google pa m nan, n ap wè li. M gen kont Google pa m nan. M ap sèlman klike sou li, epi l ap pran enfòmasyon an. Wè la. L ap pran enfòmasyon an. Vwala. Rapid e li voye m nan paj ke m bezwen an. Pandan nou kapab wè, nou kapab wè, nou kapab wè la, kote e ki make Welcome Saint-Louis. Ya, wè yo make Welcome Saint-Louis. Ok. Ebyen, kisa n ap fè lè nou rive nan pati sa? Lè nou rive nan pati sa la, n ap wè e sa yo se se sa yo, avèk sa yo nou kapab fè e intro yo. Genyen se peye w ka peye pou yo, men sa yo se pati free yo ye. Ou menm si w bezwen tradui telefòn ou, ou ka tradui l. Ou ka tradui li. E ou ka tradui li an fransè. Dakò? Ou ka tradui li an fransè. Nou prale la. Nou prale nan 3 ti flèch, 3 ti pwen yo. Nou prale nan 3 ti pwen yo. Anplis, nou prale nan traducir. Nan traducir. La, n ap wè el di nou en anglè, fransè. N ap e senpman Senpman klike sou fransè. Pi rapid e li tradui l, li tradui l e pou mwen. Nou wè? E li tradui li pou mwen. N ap wè gen plan gratuit. Plan gratuit yo se avè yo nou ka itilize. Gen plan, se peye w ap ka peye yo le mwa. Konprann? Ki sa nou fè? M ap montre nou yon demonstrasyon. Mwen prale, e tankou imaj la m ap montre nou. Nou pral wè kòman. N ap wè kòman l ap mache la. Nou bezwen desann nan volim nan. Wè kòman imaj la parèt. Men se avè l nou pral fè demonstrasyon pa nou. Tout sa n ap fè. M ap fè yon ti agrandi l pou ou, pou w kapab wè. Nou prale nan pati kote ki make Customize. Men ni. Nou prale nan pati ki make Customize Now. N ap klike sou li. Lè n klike sou li, li pral mande nou imaj. Wè la, kote ki make upload, upload image. N ap sèlman e klike sou li. Nou prale nan fichye e telefòn nou. Nou prale nan fichye telefòn nou kote nou genyen yon logo. Mwen menm e ki genyen logo sa a. M ap itilize logo sa a. M ap itilize yonn nan logo yo. La n ap wè e n ap wè imaj la li menm li seleksyone. E kisa nou pral fè la lè li rive konsa? Nou prale, ban m ba nou yon ti zoom pou nou kapab wè. Ya. Nou prale e nan pati kote k make proceed. La. Nou prale ladan li. N ap seleksyone li. Li pral transfere nou nan yon lòt e paj. E lè nou rive la konsa ankò, m ap agrandi l ankò pou nou kapab wè sa m pral di nou an. Nou prale kote k make next. Next sa vle di avanse. N ap e fè next. N ap transfere nou ankò nan yon lòt paj. La, nou rive la. Se la nou pral e fè travay ke nou pral fè a. Pou nou pral wè jan m te montre nou videyo a, jan l te ye avan. Dezyèm e mon demonstrasyon m pral fè a, nou pral wè. Se non chanèl ou a, ou pral mete pou bò e demach sa, demonstrasyon ke videyo a te bay la. M ap fè yon ti agrandi l pou nou kapab wè. Nan pati sa, kote make maintail, m pa twò fò nan anglè. M ap ankadre l pou nou, nou kapab wè. Pati sa, n ap ekri non chanèl nou. Mwen menm non chanèl pa m nan ki se Saint Louis Jimmy, m ap wè l te deja la. Li te deja la, m ap sèlman seleksyone li. Nou wè li. E si nou bezwen chanje, si nou bezwen chanje koulè tou, nou ka chanje koulè a. N ap sèlman klike sou koulè a. Epi n ap moute. N ap sèlman seleksyone koulè a. Non, non, non. Li pa mache talè. Ok, la l mache kounya. N ap sèlman ta renmen nou sou koulè a. Epi, nou menm, koulè nou bezwen an, koulè nou bezwen an, n ap sèlman tèke men nou pou nou pran koulè nou bezwen an. Mwen menm, se koulè ble a m bezwen. M pran koulè ble a. M pran koulè ble a. N ap gentan wè e koulè ble a li menm li deja e chanje. Wè te gen koulè wouj, kounya li koulè ble. Ok, lè nou rive la, nou prale nan e nou prale nan pati sa. La li nòmal, li 720 pa 1080. Wè, la li nòmal. Gen kote li gen dwa pa ba ou l nan nòmalite sa, ou menm w ap mete l nan nòmalite. Gen kote la lè w fè l, w ap wè 360 anvan, aprè l ap ba w dèyè a 720. Ou menm w ap annik seleksyone 720 an. M pral montre w. Wè la l 720, w ap wè kote ki gen ti boul nwa a, li 720. Kote w wè 1080, si w vle ka 1080, w ap seleksyone li. W ap wè trè rapid, w ap wè ti boul ki te blanch lan vin nwa. Mwen menm se 720 m bezwen, m ap annik kite l sou 720. Lè n rive la, kisa n ap fè ankò pou swivi? Nou prale kote t make submit holder la. Nan pati sa. Nou prale kote t make submit holder. N ap klike sou li. Li transfere nou nan yon paj konsa ankò. Lè n rive la, n ap fè yes place order. Yes place order. N ap seleksyone li. La, e travay ou a ap mache la. Nou poko fini. M ap fè yon ti agrandi l pou nou ankò. Nou ka wè. N ap wè yon kote ki make view my order. Anba ankò, n ap wè make view my order. Kisa n ap fè? N ap annik seleksyone youn ladan yo. Mwen, m seleksyone sa anlè a. N ap transfere nou. Ya, nou transfere nou nan paj sa. Konprann? Kòm mwen menm, e m te deja fè travay sa, n ap wè li, m ap e moutre nou kòman li pral parèt. Nou va moutre nou kòman travay la li menm li ye. Nou wè. Nou wè. Wè kòman travay la parèt. Ebyen se konsa. Si nou vle ankò nou ka pran yon lòt demonstrasyon. Nou fè bak. Nan fè bak ankò. Nan fè bak. Ok. Nou ka fè de mèm nan pou chak videyo ki la. Sou chak sa nou wè ki lib yo. Nou ka fè demonstrasyon pa nou ladan. Men se non chanèl pa nou an n ap mete pou nou fè travay sa. Donk, mwen pral pran yon lòt ankò pou m kapab moutre nou. Pa egzanp sa. Nou wè sa kòman li. Ebyen pou nou travay sa, nou prale nan menm e m agrandi pou nou, nan menm pati sa ankò ki se Customize Now. Nan pati sa, n ap klike sou li pou nou al fè travay ke li mande nou an. Ou wè? Kisa n ap fè? M ap agrandi sa an pou nou wè. La, e, choose color. Kote make choose color, pati sa. Sa se koulè ou kapab bay non, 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 e, chanèl ou a. Kòman ou vle l parèt nan travay ki pral fèt la. Dezyèm nan se top line. Sa vle di e non chanèl la. Mwen menm, e kòm mwen te genyen non chanèl la deja, m ap annik e klike sou li. Dezyèm nan ki se bottom line. N ap ekri, nou ka ekri pa nou, nou menm, se pa bliye abòne ak chanèl la silvouplè. M ap seleksyone li. La nou fini avèk pati sa. Nou prale nan pati sa kounya sou la men dwat. La, e nan pati choose resolution, resolution, se nan pati sa, n ap wè 720 an deja seleksyone la li menm. Se nan nivo sa m bezwen. Konprann? N ap wè 720 an deja seleksyone la. Se nivo sa m bezwen. Videyo pa m nan. Konprann? Kisa n ap fè ankò? Nou prale nan submit order la. Nou prale nan submit order. N ap seleksyone li. Li ba nou yon lòt paj konsa. Nou menm nou prale nan yes please ankò la. Nan yes please order. N ap seleksyone li. Lè nou rive la ankò, nou prale nan view my order. N ap seleksyone l. Men la, l ap mache. Wè la, l ap mache la. Ok. Li gentan fin fè travay e m te bezwen an. Mwen pral e montre nou. Klike sou li. Nou pral wè kòman travay la ye. Nou wè? Nou wè travay la? Ok. Ebyen, e se travay sa. Nou ka fè de menm pou lòt yo tou. Nou ka fè de menm pou lòt yo. Donk, se konsa nou ka fè yon bèl intro pou chanèl YouTube nou. Ebyen, e se la mwen met fen avèk videyo a. Mwen remèsye chak grenn moun ki gade videyo sa jiska lafen. Ki te renmen e ki te renmen videyo a, pataje a. E m swete nou menm ki potko abòne ou kapab fè sa. Pa bliye ban m yon like si w te renmen videyo a pou fè yon kòmant pou di sa ou panse de travay la. Dakò? Ebyen, se te zanmi w Saint-Louis Jimmy ki te pote videyo sa pou ou. N ap kwaze pou yon pwochèn videyo. A la pwochèn, bye bye. Ciao.